Te madan Izo, te madan Izo. SPS TV Haiti my nigga gade sou. Sa se mwen menm ki rete k ap gad popilasyon ayisyèn nan. Ki rete k ap swiv yo. Popilasyon sa m ap gade a, yo prè, yo prèske mete Bob se prezidan, poutèt li separe 50 mil goud ansanm avèk yon bann jèn tifi spesyalman ki ta pral konpoze nan egzamen. Se yon bèl jès. 50 mil goud ou bay medam yo. Yo te nan bezwen, yo pa t kapab. Men, pou yon ti tan, paske kote w wè m ye la, m se timoun ki leve ka madan Plètil. Granmoun mwen te aprann mwen, sa w bay a men goch, men dwat pa bezwen konnen l. M te leve avèk yon madanm ki te aprann mwen les grandes valeurs. Li pa t on manman pou mwen, men l t on marenn. Lè l te konn ap ban m kòb, m te nan yon sitiyasyon k difisil, li pa t kite pyès moun wè. Ebyen jodi a, m pwofite nan ti videyo sa avan m al pale a Bob C, pou m di l mèsi. Li p ap kontan paske m ap pale a Bob C paske l toujou di m li pa renmen sa. Men, lè gen moun ki pou pran larelèv, m panse se mwen menm fanm eklere, fanm santi bon ki pou fon ti pale avèk Bob C. Bob C, m ap di w mèsi. Mèsi pou travay w ap fè a. Mèsi paske w te ede ti jèn fi sa yo. Men, m ap fè w konnen, m wè l t ap pi saj, li t ap pi enb si w t ap ede ti medam yo, ou te pase dèyè kamera a. Nan moman mwen menm mwen chita m ap gade, ou konn kisa m wè? Mwen wè yon bann ti malerèz, mwen wè yon bann timoun ki pa genyen, ki deplase, ki vin mande. Èske w konn feeling chita mande yon moun deja? Èske w konnen ki sansasyon, ki sa w resanti lè w ap mande yon moun ede w? M resevwa mesaj sa yo chak jou. Tout moun toujou di m, Madam Lin, Lin, m pa konn ki pye m met devan avan m adrese w, paske s on wont li ye. Ebyen mwen menm m wè mesaj sa yo, m pa janm pibliye yo. Paske m konnen sa k fè yon moun vin mande w, sa k fè yon moun adrese w, se paske l pa wè ni devan ni dèyè. E l pa ta janm dakò yon lòt konnen li nan yon sitiyasyon deplorab. Li nan yon sitiyasyon, menm kòb lekòl li l pa ka peye, kote l dwe 9 mwa lekòl. Èske gon bagay ki dwòl nan sa, si w te chita dèyè kamera ou te ede jèn ti medam sa yo? Èske pou sa popilasyon an pa t ap renmen w ankò, yo pa t ap apresye travay ou fè a? Èske lefèt ke ou parèt ou ede yo devan kamera, ou santi s on travay ou fè? Ebyen jodi a, Lin ap fè w konnen. Wè lè w fin fè sa a, ban m moutre w kòman ti medam sa yo santi yo. Menm lè w wè yo ap ri, paske yo te dans le besoin, lè yo rive bò lakay yo. Figi yo gentan parèt devan kamera, tout moun konnen yo. Tout moun konnen se malerèz sal sa yo. Gen jèn gason nan peyi nou ki pa fòme, malerezman yo p ap swiv ti koze ak Lin, yo pral di yo konsa ranblè sa a, fatra sa a, ou pa t menm gen kòb pou t al nan egzamen menm, paran w s on vye malere, ebyen se Bob C ki te fè w lacharite. Lè pawòl sa yo rive sou ti jèn fi yo, li p ap fè yo byen. Li p ap fè yo byen. Tout moun ki ap ede, tout moun ki vle bay, ou pa bezwen parèt sou gran ekran an pou w ap fè moun wè. Ki objektif travay ou a? Èske se fè moun wè w ap bay ou dimwens èske fè moun nan santi l ap viv tankou moun? 50 mil goud, konbyen kòb li ye? 10 mil dola ayisyen? Konbyen kòb ameriken li ye? M pa ka gade. M panse ou ta sipoze yon gason santi bon, aprè 25 ans de carrière, ou ta sipoze konn sa yo. Ou ta sipoze konnen lè w ap bay moun pa bezwen konnen. Konbyen fwa moun k ap ede show a, moun k ap ede w nan dyaspora a, yo leve yo bay kòb epi yo monte pou y ap di tout moun yo te bay Karayib kòb. Ou dimwens, yo te bay Bob C kòb. M jwenn anpil moun ekri m, kote yo y ap di m konsa ou konn ap mande yo ti lajan. M gen zanmi m yo te ka temwanye, men m pa vin fè sa. Jan moun panse m vin fè bif, m pa fè bif. Mwen vin fè moun lamoral. Jodi a m ap di w, e se sèl ou k fè sa. M pa janm wè lòt mesye yo ap fè sa. Poukisa w pa swiv bon egzanp PRR? Pou bon egzanp Guerrier Dieuseul ap bay yo? Ki lòt moun k ap vini k ap rale lajan kach nan figi moun k ap bay? Sa w tande a, on popilasyon tèt anba, e ou menm ou renmen wè lè y ap reflechi konsa. Ou renmen wè lè yo konsa. Sa w tande a la a, ou pral gentan ranje kò w pou w di w pral kandida a la prezidans. M pa gen anyen di w kont si w ta renmen prezidan. Men, Vini rejwi nan malè pèp la, yon pèp ki pa konprann, ki annik wè poutèt on 50 000 goud ou bay, sa w tande a ou gentan prè pou w rive? It's not gonna happen. M p ap kite w fè pèp ayisyen sa. Jodi a, Lynn, pou ti koze ak Lynn ap fè nou tout konnen. Nenpòt moun ou ta gade ou wè ki ap bay moun on bagay ki parèt sou gran ekran, konnen se pa okenn afè lacharite k ap fèt, se pwopagann, se fè moun wè. M pa bezwen moun vin temwanye pou mwen. Men nan ti koze ak Lynn, nou fè anpil. M pa ka konprann pou ta va fè Lynn kado yon ti kòb epi pou ta va fè m ap parèt sou ekran an, pou m ta va di w mèsi papa pèp, mèsi papa bon kè, en? On bann ti jèn fi. Lè konsa kounya la, jèn gason pral gade yo nan lari a, pral di se gras a Bob Se wi ki fè lekòl ou te peye. Yo p ap bezwen konnen se sitiyasyon peyi a ki fè yo nan eta sa a. Yo p ap bezwen konnen se ou menm ki pa t sipoze parèt devan ekran an pou te fè moun wè l te nan yon move sitiyasyon. Anpil nan medam ki pral kritike yo menm, ki te pran ti kòb nan men yo, nan menm sitiyasyon sa a. Men lefètke moun pa konn vizaj yo, yo p ap konn sa. Ann nou sispann jwi de mizè pèp ayisyen pou nou fè kapital nou, pou nou fè lajan nou. Anpil dyaspora ki pa menm jan ansanm avè m, anpil dyaspora ki pa eklere, yo pral bat bravo pou ou. Yo p ap gen kouraj pou yo rele w pou yo pale avè w. M te ka rele w an prive pou m fè sa, men pa janm bliye, premye videyo m fè kote m t ap fè w lamoral, ou te gentan ap desann mwen nan fè difamasyon, nan bay manti pou te di m se te madan Izo, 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 te madan Izo.